être haïtien. Ti Jòj, Ayisyen pa yon nasyonalite non. Ayisyen se yon metye wi. Yon pwofesyon. Tande. Lè w se dyaspora epi w al frape nan pòt vwazen, l ap di w, Who is it? Si w reponn li, l ap mande w kanmenm, The Haitian? Kidonk, li klè jodi a Ayisyen pa yon nasyonalite. Ayisyen se yon metye li ye. E pa nenpòt ki metye non. Pa gen lekòl pou aprann li, se zansèt ou ki transmèt li bay granpapa w. Granpapa w bay papa w, papa w pase w li, ou menm w ap pase l bay pitit ou. Ayisyen dan venn ou, Ayisyen dan nanm ou, Ayisyen dan tout trip ou. Ayisyen se yon metye ki difisil anpil. Lè w konprann ou fin bòs, yo ajoute matyè pou etidye epi yo chanje metòd la. Jodi a, gouvènman an se direktè, politisyen yo se sansè, chèf gang yo se pwofesè. Nou tout, nou se elèv yo met chita. Ayisyen pa yon nasyonalite. Ayisyen se yon metye li ye tonton. Yon metye kote w aprann pou pa vle wè blan ak je w sou tè papa w yo. Men lè se ou ki kay blan, ou fò anpil dan ranpli devwa w pou w ka egzèse dwa w. Pandan tan sa a, lè se bò lakay ou ye, ou fò anpil nan reklame dwa w. Ou tèlman reklame, ou pran sou dwa lòt moun. Men, pou devwa a menm, gen lè yo poko janm ekri yo nan liv n ap etidye ladan yo. Ayisyen, se pa yon nasyonalite. Ayisyen se yon metye l ye, monami. Yon metye kote yo aprann ou fè laloz ant soufrans, desepsyon ak dezespwa. Epi ti krik ti krak, blan nou pa vle wè a se li nou rele vin rezoud pwoblèm nou. An palan n sa, pa gen lontan non anpil dan nou te konprann OMS te vle di O manman Simòn. Se kovid la wi ki fè n konnen bon sinifikasyon l. Dayè, malfektè gentan met kovid nan losyon Florida pou yo vann li bay moun ki gen lide rayisman. Ayisyen pa yon nasyonalite m di w, Ayisyen se yon metye. Fòk dirijan nou yo ta di pèp la OEA pa vle di O Etènèl dèzame pou menm bagay ak OMS la pa rive. Ayisyen pa yon nasyonalite my friend, Ayisyen se yon metye. Kote w aprann kriye yon jan pou ankouraje etranje a tire pòtre soufrans ou, pou l ilistre tout liv yo ekri sou zafè lanfè. Ayisyen se de chwa. Ousnon w renmen Ayiti, men w pa gen kouraj pou w viv ladan l. Ousnon ou rayi Ayiti, men w pa gen grenn pou kite l. Men, metye ayisyen an se lòt bagay tou. Tankou benj nan basen sous chod, lanmè Remoulen Ben, Gwo Wòch, Labadi, Pòsali, Sayira. Ayisyen se basen zim, basen ble, se lasitadèl. Se yon bèl negès tete doubout k ap lave yon dra blan ak yon batwèl. Se yon peyizan sou dodin li k ap fimen yon kachimbo. Ayisyen se pwofesyon m, se metye pa m. Kit mwen rayi l, kit mwen renmen l. Lè w se Ayisyen, ou ka chwazi kite Ayiti. Men lè w se Ayisyen, Ayiti p ap janm kite w.